le 12e congrès universitaire ki pral dewoule 8 e 9 me nan otèl Le Plaza. Men toudabò, pèmèt mwen pran yon ti tan pou nou remèsye laprès pou sipò ke yo te bay legliz la nan moman kidnapin prèt yo. Paske se gras avèk travay de mobilizasyon ke yo te ede nou fè ki pèmèt ke nou te rive sansibilize opinyon piblik lan e rive a la fen a la liberasyon total de misyonè yo ke yo te kidnape. Kongrè ke nou pral fè a, li pral fèt nan yon kontèks ki pa fasil. Dayè, anpil fwa, anpil moun deklare ke Ayiti nan eta l ye a, se yon eta ki an fayit. Tout moun konstate eta lamantab sitiyasyon peyi a. Gen yon kriz enstitisyonèl ki jeneralize e ofinal, ou ta di pa gen ankenn kote ankò ou kapab manyen nan kò peyi Dayiti ki pa genyen maling. Gen yon kriz politik egi depi anviwon 3 zan. Genyen egalman yon kriz ekonomik ki san parèy. Ayiti vin enkontestableman peyi ki pi pòv o nivo de Amerik lan. Anpil fwa ane detid inivèsitè yo, yo gaspiye, pa genyen pwogrè entèlektyèl. Inivèsite yo nan yon eta lamantab. Kontèks egalman sosyopolitik la li stresan. Lespri anpil jèn pa tourne vers les études ankò. Ensekirite a, nou kapab konstate nou tout li tèrib. E depi anviwon 30 an, nou panse ke se fòm densekirite ki pi tèrib ke peyi a li konnen. Sitou avèk dènye fòm ensekirite sou fòm kidnaping nan, ki pa epanye pèsonn. Se yon peyi kote, avèk ensekirite sa a ki lye a kidnaping nan, vin gen yon destriksyon total de ekonomi fanmi yo, gen yon destriksyon total de fòs moral fanmi yo, e ou wè ke lapè li anvayi tout lespri. Lontan te konn genyen de fakilte ki travay jiska 7 è, 8 è, kounye a li fè 4 è, tout moun se chèche yon kote pou mete kò, paske lapè anvayi peyi an totalman. Yon vyolans san parèy dans les quartiers populaires, toutan se meurtre, se asasina, yon batay politik san fen, yon pè egalman de s'exprimer, gen egalman yon enkapasite pou klas politik yo, pou yo kapab depase tèt yo, chita, youn gade lòt e eseye pale. Donk se nan kontèks global sa ke nou mete kongrè a, kote antan ke responsab de la pastorale universitaire de l'archidiocèse de Port-au-Prince, legliz la, inivèsitè yo, pastoral la, ap poze tèt li kesyon kote inivèsite yo pase, ki rechèch k ap fèt aktyèlman nan peyi a, ki refleksyon apwofondi ke inivèsitè yo, inivèsite yo, pwofesè yo pwopoze, ki oryantasyon inivèsitè yo jwenn pou yo reflechi nan kontèks sosyopolitik yo ye a, ki wòl inivèsite yo ka jwe pou peyi a pa fini nan fayit ke nou rive a. Donk se nan kontèks sa ke pastoral inivèsitè la ki se sèvis legliz katolik oprè de linivèsite, li pwopoze 12yèm kongrè inivèsitè la. Kongrè a ap fèt 8 e 9 me nan otèl Le Plaza. Nou envite 300 etidyan ki ap sòti nan diferan sant inivèsitè Pòtoprens e nan vil de pwovens. Pandan 2 jou, nou ankadre inivèsitè k ap patisipe nan kongrè sa a 100 pousan, e sesi a tou lè nivo, de la restauration jiska sa y ap bezwen kòm ekipman pou yo patisipe anndan kongrè a. Nou aranje nou egalman pou ke kèlkeswa kote inivèsitè ayisyen an ye, an pwovens kòm aletranje, atravè Zoom, atravè sistèm ke nou ap met sou plas pou yo kapab patisipe aktivman anndan kongrè a. E tout kongrè sa a, nou fè l devlope otou de tèm kriz politik ann Ayiti, enjeux sur la vie universitaire.